Ayiti fè pati lis peyi ke administrasyon Donald Trump lan entèdi pou etranjè sa yo rantre nan Lèzetazini. Medam e mesye, selon administrasyon Donald Trump, yo rapòte jodi a semèn k ap rantre la, yo pwal entèdi etranjè k ap soti nan peyi Afganistan, Bimanya, Chad, Repiblik de Kongo, Gine Ekwatoryal, Eritrea, Ayiti, Iran, Libya, Somalia, Soudan e Yemen. Moun sa yo ki pral soti nan peyi sa yo nou sot site pou la p ap kapab rantre nan Lèzetazini semèn k ap vini la. E selon plizyè òganizasyon, yo mande pou sòlda kenyan yo ki te ann Ayiti retounen nan peyi yo. Nou konnen trè byen Fraternela, gouvènman an angaje avèk Erik Prince ki se fondatè Blackwater pou al bay solisyon ann Ayiti. Mezanmi, avan nou kontinye, pa bliye al abòne avè m sou menm non an, e sou YouTube, e Facebook, Twitter, Instagram. N ap jwenn mwen avèk non sa, Info Chaque Jour News. Al abòne. Lòt enfòmasyon ke nou gen pou byen rapid nan videyo sa, ebyen, sitwayen sa sot montre w la, misye rele Celso Wang, li mande pou yo chache solisyon e pou yo jwenn solisyon osi avèk pwoblèm Ayiti a, paske sa k ap pase ann Ayiti a, li afekte osi La Repiblik Dominicaine, paske Ayiti, ebyen, se yon menas ke li ye pou rejyon an, se yon menas ke li ye pou La Repiblik Dominicaine. Li di yo dwe fè tout sa k posib e li felisite 3 èks prezidan yo avèk Luis Abinader ki pral reyini demen si Dye vle sou dosye Ayiti a.